Hello guys, kòman nou ye? Judith pote yon lòt videyo pou nou. Pou ou menm ki konn toujou ap gen tous, ki toujou ap gen grip, mwen pote videyo sa pou nou, pou nou konn kijan pou nou fè yon bon siwo natirèl. Kisa n ap bezwen? N ap bezwen yon tèt lay, yon bètrav, yon grenn zonyon vyolèt, 3 grenn sitwon, n ap bezwen jenjanm avèk timerik. N ap lave tout bagay byen lave, apre sa n ap kale yo. N ap bezwen yon graj konsa, n ap itilize bò sa pou nou kapab rache yo piti. Oubyen si ou pa gen sa, ou ka itilize yon kouto, men rache yo piti. Men yo la, tout fin byen rache. Men tout bagay la ki deja fin rache. Sa se jiwòf pile, n ap bezwen jiwòf. Sa se poud yon miskad graje. Epi n ap bezwen yon bout kanèl oubyen si ou genyen l an poud dous, sa pral depan de opsyon pa w. La n apral ajoute tout bagay. Mwen mete kanèl la avan paske l se yon bout kanèl. N ap fè sa byen rapid. Avan mwen ajoute sitwon an, mwen pral ajoute miskad lan, poud miskad la avèk jiwòf pile a. Sa pral depan de ou menm, ou mete yo jan ou vle, lè ou vle. Mwen menm m fè l konsa. La, m ap ajoute sitwon rache yo byen rapid. Bon, la mwen fini. Sa se yon boutèy siwo myèl. Bon, si an ka ou pa ta gen siwo myèl, ou ka mete sik wouj. Lè ou fin ajoute siwo myèl la, w ap mete l yon kote ki fè nwa pou 24 èdtan. Sa se aprè 24 èdtan men li. Aprè sa, ou dwe konsève li nan frijidè, pa kite l deyò pou l pa gate. Chak fwa ou pral sèvi avèk li, kite l deyò pou l deglase. E pa bliye pandan w ap fè tretman sa, ou pa dwe pran anyen glase. Paske si w ap fè tretman pou grip avèk tous, ou pa ka nan bwè anyen glase. Pou granmoun, w ap pran yon kiyè konsa chak 2 zèdtan. Pou timoun, w ap ba li youn ki pi piti chak 2 zèdtan. Mwen espere ti videyo sa ede nou, sitou pou moun ki toujou ap gripe fasil yo, moun ki toujou nan fredi, k ap travay nan fredi yo, ti siwo sa bon pou nou anpil. Fò nou toujou genyen l lakay nou, pa neglije prepare l mete la. M ap di mèsi avèk tout moun ki pral gade videyo sa, ki pral pataje l avèk fanmi, zanmi. Lè ou fin eseye siwo sa, kite yon kòmantè. Mèsi, a la pwochèn nan yon lòt videyo.